k ap fèt? Sa k ap fèt? Se Gitane. So, mwen tounen avèk yon lòt videyo ankò. So, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk channel mwen an, ki subscribe avèk channel mwen an. So, m ap di nou mèsi anpil, anpil. Paske nou deserve sa, ok? So, nou deserve pou m di nou mèsi anpil. Paske n ap voye monte anpil avèk channel mwen an la. So, nou subscribe li anpil. So, ou menm ki poko fè sa, ale fè sa kounye a. Peze ti klòch lan. Wè lè nou fin abòne avè l, please, peze ti klòch lan pou chak lè m lage yon videyo, n ap wè kisa ke mwen lage an. Paske mwen pral fè videyo pi souvan pou nou, mwen pral bay moun lakay lan prank. So, mwen pral fè tout sa yo pou nou, ok? Sa n ap fè, share videyo yo, like li, comment li, nit voye zanmi w vin pa subscribe channel mwen an. So, mwen gen pou m fè yon giveaway, so, mwen poko konnen kilè m ap fè l lan, men m ap fè nou konnen. Nou konnen ki moun mwen ye, so, m pa nan bagay 20 dola, 30 dola, no. M pa konsa. Sitou n ap sipòte m nan yon sans, m ap fè yon giveaway 200 dollars. 200 dola. Moun, non, moun ki genyen an ap jwenn 150 dola, premye a. Dezyèm moun nan ap jwenn 100 dola, paske de moun ki pou genyen. So sa n ap fè, n ap voye moun abòne avèk channel mwen an, and then nou pral wè kiyès k ap genyen. So m ap fè nou konnen kilè m ap fè giveaway lan, paske m ap fè yon lòt videyo sou sa. E pa jodi a m ap fè l non, m ap fè yon lòt videyo sou sa, kilè m ap fè giveaway lan. So, fè zanmi w vin abòne ak channel mwen an, like, toujou kite kòmantè pou mwen, pou m ka wè ki. And then, m ap pale sou sa, m ap pale sou videyo sa, ok? So, sa mwen pote jodi. Yeah, so m ap pale sou videyo sa, m ap pale sou li, so, m ap fè nou konnen kilè ke ap gen giveaway lan. So, jodi a, ou konn sou ki sijè m vin pale la? Moun k ap jere de relasyon alafwa. Ok, kòman fè? Like, èske w ka jere de relasyon alafwa? M pral ba w rezon ki ka fè ou ka jere l or ou pa ka jere l. So, si ou nan de relasyon alafwa, tankou mwen menm, m gen mennaj mwen, m gen yon lòt mennaj ankò, sa fè de relasyon. So, m nan de relasyon, right? Tankou, m gen youn, mwen bay plis love. W ap toujou jwenn yon moun ou bay plis love. Lòt la ap jwenn mwens love, paske sa k fè sa. Paske ou p ap ka jere de relasyon. Kòman ou pral fè jere de relasyon alafwa? Ou p ap kapab. Gen moun ki fè l, gen moun ki jere nenpòt 10 relasyon alafwa. Gen moun ki jere nenpòt, like, 5 moun, 10 moun, wi. M pa konn kòman ou fè fè sa, but m pa kapab mwen menm. M pa ka di la bagay sa. Mwen menm lè m gen yon sèl moun, m renmen ansanm avè l, and then, you know, m pa nan de relasyon, twa relasyon, kat relasyon. So, lè w gen de moun alafwa, li yon ti jan panike w nan tan w, you know, paske fò w bay sa love, fò w ba li love, fò w pale avè l, fò w pale avè l, fò w rele l, fò w rele l. You see, wè tout bagay ou gen pou fè sèl ou menm. Pou ki rezon w bezwen de moun alafwa? Pou ki rezon w bezwen fè sa? Paske w konnen w p ap gen tan. Poukisa w bezwen fè l? Ou wè sa m ap di w lan? Poukisa w bezwen fè l? Ou p ap gen tan pou w ka fè sa yo menm. Hein? De relasyon pa bon. Lè w gen yon sèl moun, ou santi w ap viv, ou santi ou nan yon relasyon, ou santi like, yo, ou se premye fwa w renmen nan vi w. Like, paske w fin bay moun ou an atansyon, li ba w atansyon tou. But lè w gen de moun, fò w bay de moun sa yo atansyon, wi. Fò w bay de moun sa yo atansyon, paske si ke w pa ba yo atansyon, pral gen diskisyon nan relasyon an. And then la li ka vin santi ke w gen yon lòt moun. Ou wè sa m ap di w lan? Depi men moun nan, premye moun ou te ansanm avè l la, li pa ka jwenn sa ke li bezwen an. Li pral konnen ke ou gen yon lòt moun sou ou, wi. Paske li pral vin santi ke gon bagay ki pa ok. Gon bagay k ap fèt ke ki pa nan nòmal li. Paske li pral vin santi sa, l ap santi sa. W ap santi ke lè patnè w la nan yon relasyon. Ou konn sa k fè w ap santi sa? W ap santi moun nan pa menm jan avè w ankò. W ap wè jan l te konn trete w, li p ap trete w menm jan ankò. Depi w wè ou gon mennaj, mennaj la gen yon lòt moun, w ap santi sa. Believe me, w ap santi sa. Sa k fè w ap santi sa? W ap santi ke moun nan pa ba w menm atansyon ankò. Li pa ba w menm love la ankò. Li toujou ap pale yon jan ansanm avè w ke w pa renmen. Ou gentan santi ke gon lòt moun k ap pale nan zòrèy li. Even though li poko renmen ansanm avèk moun nan, men li gon moun k ap bagay li. Like, kòman w fè jere de relasyon? M pa konnen. De relasyon pa bon. De relasyon pa bon ditou, ditou pa. Paske li fè w pa gen tan. Li fè w pa gen tan menm pou pwòp tèt pa w. Like, kòman w fè w pral nan jere de relasyon? M pa kapab vre, m pa kapab. But, you don't know. But, pafwa ou ka pa jwenn sa nan men yon fi, and then w al chache l nan men yon lòt fi. Just, m kite fi a, m fini. Tankou lè w al chache l, ou renmen avèk sa, ou al renmen avèk sa tou. So, sa vle di, lè sa fache avè w, ou al kore w sou lòt lan. E sa sa vle, e sa non, bon. Non, bon, de relasyon bon, wi, nan sans ou konn sa k fè di, m di sa. Paske lè sa fache avè w, ou al sou lòt la. Men li pa bon, li pa bon vre, li pa bon. Paske sa ka rann ou yon relasyon kraze lè w ap jere de relasyon. Lè w ap jere de moun alafwa. Li pa fè sans. Li pa bèl ditou, ditou pa. De relasyon pa bon menm, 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 menm. Like, kòman, I don't know, m pa konn kòman moun fè fè de relasyon. But gen moun ki fè de relasyon, kat relasyon menm. Yo nan de, kat moun. Kòman? Bagay sa vrèman terib, you know. So, m pa prete, e sa m te pote pou nou. So, kite comment, kisa w panse de de relasyon, èske w ka fè l ou pa ka fè l. E then n ap jwenn dezyèm pati an, lè m pral wè kòmantè nou yo. So, m ap fè dezyèm pati nan de relasyon, moun ki nan de relasyon yo. So, sa n ap fè, n ap share videyo mwen yo, pataje videyo mwen yo, share li, like, and then toujou kòmante, toujou, lè w abòne, peze ti klòch lan, lè w fin peze ti klòch lan, w ap wè tout videyo ke mwen fè, tout prank ke mwen pral fè sou frè m ap pale fò. So, m pral fè tout, m pral fè yon pakèt prank. So, n ap wè tout prank ke m ap fè yo. E sa k fè mwen di nou konsa ke share videyo yo. And then pral gen yon giveaway. M ta renmen se nou menm ki genyen, moun k ap sipòte m yo. Toujou share li, voye zanmi w al subscribe channel mwen an. And then, n ap wè non Instagram mwen, m ap mete l anba a. And then non TikTok mwen, m ap mete l anba a. So, mèsi anpil a tout moun ki sou TikTok mwen yo. Al fè m rive 30K. M prèske rive 30K. So, ale fè l kounya. So, voilà, so, yon lòt lè ankò.